Bondye beni nou, Bondye beni nou fanmi m yo. Kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou trè byen gras a Dye. Nou kapab kriye maten sa, Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secouru. An depi de tout peche nou yo, an depi de tout fot nou yo, an depi de tout inikite nou yo, e li fè nou vivan maten an. Se yon gras, se yon favè. Nou pa merite gras Bondye, nou pa merite favè Bondye nan lavi nou, mwen menm ansanm avèk ou. Se sa fè otè lan chante, li di, si li ta pran pou l pini nou selon chak peche nou yo, ki moun ki ta kapab egziste devan Bondye? Pa gen moun ki ta kapab reziste devan Bondye. E nou kapab kriye ankò, Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secouru. Malgre peche nou yo, malgre inikite nou yo, malgre fot nou yo, malgre tout sa nou fè ki pa fè Bondye plezi, men l pran swen nou, li kache nou nan amou l, nan fidelite l. Se sa fè mwen menm ansanm avèk ou, nou kapab vivan. Se yon favè, frè m avèk sè m yo. Se yon gras. Nou pa merite gras Bondye. Nou pa merite favè Bondye nan lavi nou maten an. Compter les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, frè m avèk sè m yo. Maten sa, men sa m vin di w. Ann sispann, ann sispann, ann sispann egzije Bondye, ann sispann di Bondye pa fè anyen pou nou. Deja maten sa, mwen menm ansanm avèk ou nou gen vi. Kontwole valè moun ki nan laj ou, ki gentan ale deja. Kontwole valè moun ki nan, ki nan, ki nan menm laj avè w ki dejwe nan lari an, ki pa gen bon sans yo sou yo, y ap manje nan fatra. Kontwole valè moun ki nan laj ou, ki gentan, e ki sou kabann lopital, depi yo fèt y ap soufri. Depi yo fèt yo sou kabann lopital. Yo etène lakay yo, yo pa ka pran lari. Konbyen, kontwole sa. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou di Bondye nou an mèsi. Nou bay Bondye nou an glwa. Nou bay Bondye nou an egzaltasyon, remèsiman a Letènèl. Maten an nou di Bondye mèsi, mèsi, mèsi pou mizerikòd li ke l renouvle pou nou maten sa, menm jan nan Jeremi. Sèvitè lan, li di ke, lè li, nan Lamantasyon, padon, li di ke lè li sonje kisa ki ba l, ki ba l esperans, se paske mizerikòd Bondye li pa fini, en, konpasyon Bondye li pa fini, li renouvle chak maten, li renouvle chak maten, frè m avèk sè m yo. Maten an se konpasyon Bondye, wi, se mizerikòd li, wi, ki renouvle pou nou maten sa a. Sa ke mwen vin di w, wè chak maten, pran mizerikòd sa a, jwi mizerikòd sa a, jwi konpasyon sa a ke l gen pou nou an. A chak fwa w leve, ou wè vrèman vre se ou menm ki leve, ou wè vrèman vre se pa kò w, se pa lespri w ki detache li kite kò a sou kabann nan. Hein? Gen moun ki ta renmen nan plas nou wi, gen moun ki te dòmi, se kò, lespri a ki detache kò a, k ap gade kò a sou kabann nan, nanm nan gentan detache, tout sa yo detache, sa vle di moun sa li menm li gentan mouri deja. Men mwen menm ansanm avèk ou maten an, nou la, nou vivan, li fè m gras, li fè timoun yo gras, li fè mari nou gras, li fè madanm ou, pitit ou, frè w, sè w, manman w gras, hein. Se yon favè, alelouya, se yon gras nou pa merite pou jan mwen menm ansanm avèk ou nou peche devan Bondye, pou jan nou fè bagay ki sal devan Bondye. Menm jan sèvitè David di nan Sòm, nan Sòm 139 lan, e si je ne trompe pas, li di ke, hein, si Bondye nou an ta pran pou l pini nou selon peche nou yo, ki moun ki ta kapab egziste devan Bondye? Sa ki ta kapab reziste devan Bondye? Maten an, frè m avèk sè m yo, nou gen rezon, wi, pou nou di Bondye nou an mèsi. Hein, m pa konn pou ou menm, mwen menm maten an espesyalman, m gen rezon m pou m di Bondye mèsi, menm jan Jozye t ap di avèk pèp Izrayèl la, si nou menm nou pa vle sèvi Bondye, pou tout sa Bondye fè nan lavi nou, li retire nou nan esklavaj, nan Ejip, li ba nou byen, li bay byen, pa bliye Jezi te bay pèp Izrayèl la byen, menm pou esklav, menm pou moun ki t ap travay avèk yo, li te ba yo byen, pou moun lòt pèp yo. Pèp Jida, lòt pèp yo, l te ba yo byen. Hein, menm pou bèt, wi, menm pou bèt, wi, frè m avèk sè m yo, Bondye te bay, Bondye bay pèp Izrayèl la. Epi malgre sa, pèp Izrayèl la, li menm, li te fè anpil bagay devan Bondye. W ap gade pou wè chak pwofèt Bondye voye. L voye Ezekyèl, Jeremi, e Jozye. Apre Moyiz, se te Jozye. W ap gade pou wè tout moun Bondye bay pèp Izrayèl la, tout batay li bay David, tout batay Bondye fè pèp Izrayèl la genyen, malgre sa, pèp Izrayèl la toujou ap fè idolatri, malgre sa, pèp Izrayèl la toujou ap fè bagay ki sal. W ap gade pou wè kote l t ap di Moyiz nan Egzòd 33 a, li t ap di Moyiz konsa, M pa pral avè pèp sa non, pèp lan twò rebèl, pèp lan fè twòp bagay, paske si m al ansanm avèk li, ebyen, m ap fini avè l nan wout lan, ebyen, m a voye zanj yo akonpanye l. Ebyen, Moyiz te priye, li te di Moyiz, li te bay, paske ou wè Bondye nou an, tèlman konpasyon Bondye nou an, tèlman lanmou Bondye nou an, li gran pou nou, frè m avèk sè m yo. Ou wè sa li di Moyiz? Li di Moyiz, oke. Tèlman l renmen nou wi, tèlman l renmen mwen menm ansanm avèk ou, pou jan nou peche, pou jan nou fè bagay ki sal devan Bondye, tèlman Bondye nou an li renmen nou, tèlman li renmen nou, kisa l di Moyiz? Li di Moyiz konsa, oke, men sa m ap fè, e ale e di pèp Izrayèl la konsa, retire tout sa k sou yo. A vle di li te mande pèp Izrayèl la nan Egzòd 33, e si w li Egzòd 33, w ap wè kote l te pale pou l te di pèp Izrayèl la pou yo fè le depouilleman, pou yo depouye lavi yo, al pou retire zanno tout sa ke yo genyen. Ebyen se te yon fòm de depouyman. Ebyen maten an, maten an, frè m avèk sè m yo, Bondye li mande nou pou nou fè le depouyman nan lavi nou, pou l kapab avèk nou. Ann fè le depouyman, ann mande Bondye pou l kache nou, pou l restore lavi nou. Malgre tout sa Bondye li menm li te fè pou pèp Izrayèl la, pèp Izrayèl la te toujou ap fè idolatri. Pou m pa bliye kote m soti an, w ap wè Jozye te di pèp Izrayèl la, lè Jozye te pral mouri nan dènye moman l te rive, li te di pèp Izrayèl la konsa, Pou sa Bondye fè pou nou, paske li di, Bondye li menm li jis avèk moun ki jis avè l. Bondye fè kè moun ki fè l kontan, l fè kè yo kontan tou. Pa bliye li di konsa, si ke nou rayi tout sa nou, si ke nou rayi peche, nou fè tout, nou pa fè tout vye bagay, ebyen èlmi nou yo, yo menm y ap èlmi mwen. Se sa ke li di nou, se pwomès sa. E pwomès Bondye yo se verite, frè m avèk sè m yo. Pwomès Bondye yo se verite. E w ap wè kote ki li di Moyiz, li di Jozye konsa, Jozye di pèp lan konsa, e pou tout sa Bondye fè pou nou, si ke nou derespekte non Bondye, si ke nou dezonore Bondye, enben Bondye nou, Bondye ap lage nou nan men èlmi yo, Bondye ap pran tout sa ke l te ba nou yo, Bondye ap kite, n ap fè nou, l ap kite nou echwe. Li di, enben, men sa m ap di nou, si ke tout sa Bondye fè pou nou la, tout sa Bondye fè pou nou, nou pa gade yo, nou pa vle sèvi Bondye, ebyen mwen menm, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Konbyen moun k ap di sa? Konbyen moun k ap di sa maten an? Ou menm avèk fanmi w pou sèvi Bondye, pou tout sa l fè nan lavi w, pou sèkèy li kraze pou ou, pou defi ke l leve nan lavi w, frè m avèk sè m yo. Hein? Pa di ke, oh, m pa gen machin, m pa gen bèl kay. Ou konn konbyen moun ki gen machin k ap soufri? Tout sa ki nan mond lan se pou Letènèl dèzame yo ye wi. Li ap ba nou yo nan tan nan lè l, l ap ba nou yo. Men piga w di konsa, oh m pa gen machin, Bondye pa fè anyen pou mwen. M bezwen yon bèl kay, Bondye pa ban m yon bèl kay, Bondye pa fè anyen pou mwen. Men pitit mwen an malad oubyen men m malad Bondye pa geri m, Bondye pa fè anyen pou mwen. Pa bliye Jòb li menm, Bondye t ap epwize Jòb, Bondye te voye, w ap wè tout sa Bondye te fè Jòb, Jòb pa t janm bay ènmi, okenn moun chay pote, l te di, c'est Letènèl qui me poursuit. Li te di se Bondye, se Bondye menm ki te kite sa fèt, se Bondye k ap pouswiv mwen. Ou konprann jan m di w lan? A vrè di ke, ann kite Bondye gide nou, ann kite Bondye mennen nou, ann pa engra anvè Bondye, frè m avèk sè m yo. Pase imajine w deja ou gen souf lavi a. Konbyen moun ki se moun k ap mete manje nan bouch yo? Konbyen moun ki nan laj ou se kò yo y ap vann pou yo kapab manje yon pen? Konbyen moun ki nan laj ou ki ak gwo zam nan men yo? Men ou menm pou valè sa, pou valè difikilte, pou valè pwoblèm ou andire sou vi w, si w pa lage kò w nan fimen, ou pa lage kò w nan bre, ou pa lage kò w nan fè voksal, nan fè bagay ki mal, se gras a Letènèl. Se gras a Letènèl. Se pa paske nou pi bon ni nou pi diy pase sa yo ki nan plas la. Men se pou w di, Bondye, mwen di w mèsi pou tout sa w fè nan lavi m. E se pou w priye pou lòt yo tou. Paske gen moun ki vann kò yo. Menm gen moun, menm lè yo fi, yo vann kò yo avèk fi parèy yo pou yo kapab jwenn mwayen. Gen gason k vann kò yo a gason parèy yo. E sitou kote m ap viv la, se sa nèt k ap fè aktyalite paske se lalwa. Se yon lwa l ye, e yo pa ka di anyen. Si w ta di anyen, yo pral nan polis pou ou. Yo pral nan polis pou ou, y ap di w konsa ou diskrimine yo. Diskriminasyon è krim. Tande? Ou diskrimine yo, e prekon, jan yo di l la, m pa bagay li, ou konprann? Sa vle di ou rasism. Ou konprann? Rasism, ou diskrimine, ou fè diskriminasyon. Ou konprann? Mete w nan prizon la, ba w konbyen ane prizon la. Ou konprann? Men moun sa yo, priye Bondye pou yo, paske mwen menm, m fè eksperyans lan, paske m t ap travay a de. M t ap travay a de, monchè, bagay la pa t fasil pou mwen non, men Bondye fè gras. Imajine w ap travay yon kote ki pa, moun sa yo pa renmen fanm. Tout sa w fè pa bon pou yo. E sitou m t ap pòte yon bebe. Si pa t Bondye, monchè, haa, moun sa yo, anfen. Men m di Bondye mèsi, men se nan tèt wi m tou wè sa fè bon m di w, m tou ba w konsèy sa. Gen de bagay tou Bondye. Bondye, gen bagay tou Bondye pa kite fèt pou ou, pa fòse l fèt tande, paske m sonje lè m t al nan travay sa, m t al ladan l, m al nan travay paske m te bezwen travay, m te fèk vini, e m te ka, m te gen apèn anviwon 4, 5 mwa, epi m te bezwen travay, epi lè brezilyen an, brezilyèn lage l te nan yon koup, epi m di l wi, m prale. Lè m ale, yo di m men kòman, men kòman, men kòman, men kòman. Epi lè m ale, e mesye a prezante m yon mesye parèy li, li di m se mari l. Ay zanmi m yo, li di m se mari l, men kòman, men kòman. Lè m ba yo konnen se kontra kanè siyen pou moun ki Brezil yo n ap konnen. Lè m ba yo kanè m pou yo siyen, yon premye fwa yo ban m kanè a san siyen. Men mwen, m potko konprann anyen nan pòtigè, alò m pa pale pòtigè non, men gras a Dye nou ka fè kèk ti bagay, nou ka defann nou. Jan moun yo di la, nou pa pot lèt kondanasyon nou ale, paske ou konnen e pa lang nou li ye. Epi, mwen, m di yo konsa, m tande yo konn ekri nan kanè pou bagay. Yo pa w pa ekri nan kanè a. Li di, ah, ok, m ap ekri ladann. Dezyèm fwa ankò, l ban mwen san siyen. A vle di pou moutre w ke m pa t dwe antre nan travay sa a. Monchè, lè m antre nan travay sa a, bon, m pa bezwen pale plis ke li paske m pa renmen pale de sa. Men m te fè yon eksperyans. Se yon eksperyans ki fè m aprann anpil e se yon eksperyans tou m p ap janm fè nan lavi m. Ou konprann? Se yon eksperyans m p ap janm fè nan lavi m. Moun sa yo, monchè, anfen. Anfen, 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 nou pa bezwen rive jis byen lwen, men anfen, m swete ke Bondye chanje yo. Paske, yon fwa ke yo poko chanje kò a, paske yo menm isit la, yo chanje kò, monchè. Si w gade yo isit la, w ap gade, w ap wè, si w gade yo isit la, monchè, yo plis ke yon fi, wi. Lè yo chanje kò a, yo rele yo, yo rele yo, yo di yo konsa, yo se yon molyè trans. Sa vle di yon moun ki chanje, yo chanje, sa vle di moun sa yo se yon moun ki te gason, kale, ki fè chiri, ki fè operasyon tou sa, ki chanje pati anba yo, yo chanje l an fanm tou sa, apre sa yo mete yon bagay yo rele silikòn, ou wè tete yo nòmalman. Monchè, bèl bout, bèl fòm, nòmalman, ou panse yon gason, fanm yo ye, monchè, lè y ap pale w a konnen se yon gason yo ye. Apre sa w ap gade fòm kò yo, Ah monchè moun sa yo fò fen wi pou konnen si e pa fanm yo ye. E sa fò menm jèn gason menm tou k renmen fanm nan piga w pran nan bagay sa yo non. Alò se pou m fè w konnen ke gen de bagay ke Bondye li menm gen de bagay li menm li pa dakò pou gen de bagay ou wè ki w ap priye Bondye pou jwenn li, ou wè Bondye li menm li pa janm ba w repons tou wi, w ap toujou kontinye lapriyè. Men kòman Bondye gen 3 fason l reponn ou. Premye bagay la, w ap priye Bondye pou yon bagay, yon pwojè ke w genyen devan Bondye. W ap priye Bondye, w ap priye Bondye. Epi, li ka reponn ou, li ka di w wi. Oubyen li ka di w tann. Oubyen tou, li ka di w non. Ou konprann? Gen de lè tou l fè silans. W ap priye, li pa janm di w anyen. Menm jan ke l te fè silans pou Jòb. Li te fè anpil silans pou Jòb. Jòb te soufri anpil. Menm pwòp zanmi Jòb yo te panse, te di Jòb te konn fè peche an sekrè, tout sa w fè an sekrè y ap devwale bagay sa yo tou pa. Bondye te fè long silans pou Jòb. Ou konprann? Li te fè silans pou Jòb. Men, w ap gade wè, apot Pòl, lè l t ap priye Bondye pou Bondye li menm, li te geri plè l lan li te gen nan pye l lan, Bondye te reponn li non. Gras li sifi pou li. Li te di l non. E w ap gade pou w wè Abraram, Abraram, lè Bondye, lè l te konn ap priye Bondye, yon bagay depi nan jèn, depi lè yo te jèn, li te konn ap priye Bondye pou pitit. Bondye te fè yon silans, yon silans ki te fè kòmsi pou, ki te parèt pou ou, Bondye li menm, li bliye w. Bondye pa konnen w nan dosye sa w ap mande l lan, li bliye w. W ap gade pou w wè a laj Abraram, Sara te rive, Abraram pa t gen espwa pitit ankò. Abraram pa t gen espwa pitit ankò ditou, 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 ditou. Li pa t gen espwa pitit ankò, ebyen w ap gade pou w wè, w ap gade pou w wè, jis ki lè Bondye li menm li te deside vin reponn Abraram, tèlman Abraram te bliye priyè sa, tèlman Abraram, men Abraram te toujou konn enkyete l, paske l te di l ap mouri, li pa gen moun pou l kite byen yo, se nan men domestik li yo l ap kite byen yo. Men Bondye li menm nan plan Bondye, li te gentan konnen Abraram ap gen dè miltipli, dè miltip, dè miltip pitit, l ap miltipliye. Li te di Abraram, soti deyò a, si w kapab konte tout etwal ki nan syèl yo, ebyen se konsa w ap gen anpil pitit. A vle di nou tout nou se desandan Abraram jan ke m te di l nan videyo oparavan an. Tande? M te di sa nan videyo oparavan an. A vle di ke, men sa ke m vle di w. Bondye li menm li pa gen anyen ke li pa ka fè. Pa bliye tout sa l te bay. Li te di, li te di, li te di, li te di Abraram, li te di, m te chwazi Abraram, Lè m te chwazi Abraram nan, mwen pa t chwazi Abraram avèk anyen. Pa bliye ke Abraram te rich anpil e Sara te gen pitit. Ebyen, kisa m vle di w pa la? Tout sa w wè Bondye ap fè pou ou, ou pa bezwen pè. Si ke li, e li menm ki chwazi nou, se li ki rele nou, se pa nou menm ki chwazi l. E sa fè li di konsa, panse m yo, se panse m yo, se pa panse nou. Kote ke nou fikse, mwen menm, se pa la ke mwen menm, mwen fikse. Ou konprann jan m di w lan? Kote ke nou fikse, mwen menm se pa la mwen menm, mwen fikse. Pase Bondye nou an, li menm, li fidèl, Bondye nou an, li reyèl. E sa fè li di sa, li di nan 2 Korentyen, 2 Korentyen 5, 2 Korentyen 4 lan, padon, vèsè 18 sa, li di, paske mwen p ap konsidere bagay moun wè, Men bagay moun pa wè. Sa moun wè, se bagay ki pa la pou, se bagay ki pa la pou lontan, men sa moun pa wè, se bagay ki la pou toutan. Ebyen, kisa ke, e sa fè li di sa, a vle di sa se yon rapwòch ke li fè, li di ke kote ke li menm li vize, se pa la nou menm, se pa la nou menm, kote nou vize, se pa la li menm li vize. Sa ka rive ke ou di mwen menm, men sa ke m bezwen, men sa m bezwen, men sa m bezwen. Se pa otan ke Bondye nan omnisan, nan omnipotan ke li pa ka fè sa ke nou bezwen an non. Men, se paske, men li menm gen bagay li wè ke mwen menm ansanm avèk ou n ap mande l, li wè pi devan ke li p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou. Ann pran egzanp de sèvitè Bondye an. Ezekyas ou Ezekyèl, m pa vrèman raple m non, men sèvitè Bondye an. Lè ke Bondye li menm, Ezekyèl, lè ke Bondye li menm, li te voye pwofèt lan, ba li, di l ke, ranmase tout afè w, Pran tout sa ke, ou prepare kay ou, mete lòd nan kay ou, ranje kay ou, pran pakèt ou, w ap mouri a maladi ke ou genyen an, ou p ap jwenn gerizon ladan l, w ap mouri. Epi pandan, kisa sèvitè lan te fè? Li te vire figi l nan mi an. Li te vire figi l nan mi lan, ebyen li te kòmanse lapriyè, li te di Bondye, E men sa ou wè kòman m sèvi w, ou wè kòman m sèvi w. A vle di nan pati sa a gen de opsyon ladan l ki bon. Gen kote tou, gen bagay ou Bondye, ou wè ki pral rive w, ou priye Bondye, ou di Bondye pa kite l rive w. Men gen de bagay tou, gon lòt, gon lòt, a vle di son bagay ki gen de karakteristik ladan l. A vle di gen yon pati, gen yon kote lè ke w Bondye, ou gon bagay ou wè pral rive w, pou jan ke w wè w ap sèvi Bondye, Pou jan ke w wè w fè sakrifis, pou jan ke w wè ou obeyi lakay Bondye, ou rete sou liy nan, epi ou wè sa, ou wè l pap mache byen, ebyen lè sa w al kot Bondye, ou di Bondye, souviens-toi de ta servante, souviens-toi de ton serviteur. Ebyen se sa sèvitè Bondye nan li menm li te di. Ebyen gon lòt kote tou, si ke Bondye li menm, gon bagay w ap mande Bondye, w ap priye Bondye, Bondye di w non, li pap bon pou ou, ebyen piske ou priye Bondye, Bondye wè w lamante, ebyen kisa Bondye fè? Li kite w jwenn li. E ki pap bon pou ou pi devan. Pa bliye ke li te ogmante 15 an sou lane sou ane sèvitè lan. Ou pa bliye ke nan 15 an sa a, sèvitè a te pou l gen pou l te prepare, sèvitè te gen pou l te fè sesi, te gen pou l fè sela, epi nan 15 an sa a, li te vin fè bagay ki sal devan Bondye. Ebyen, kisa m vle di w pa la? Gen de bagay ou wè Bondye li menm, gen de bagay ou wè Bondye li menm li kite nan lavi w, se pou epuize w, se pou, c'est pour votre bien, frè m avèk sè m yo. Se sa fè, an nou pa ofanse Bondye, an nou pa ap di ke sesi sela, o Bondye, ou konn kòman ke m bezwen sa. Gen de maladi Bondye kite nan lavi w. Si Bondye li menm li pat kite maladi sa nan lavi w, ou pa tap janm lapriyè. Ann admettons ke, frè m avèk sè m yo, si mwen menm ansanm avè w, nou pa janm gen pèsekisyon, nou ap viv byen, tout afè nou ap byen mache, e tout sa ke nou gen bezwen, nou jwenn yo, ou panse n ap lapriyè? Hein? Pale verite. Ou panse w ap lapriyè? Tout sa ke ou bezwen, ou jwenn yo, tout sa w fè. Ou èske w panse w ap lapriyè? Non. Tout lè w prale. Se sa fè sèvitè Bondye li menm sa l te di, li te di Bondye, pa ban m pou m twò, pa kite m pòv, pa kite m twò, twò, pa kite m pòv, pa kite m twò rich, men ban m dekwa pou m viv. Paske si m pòv, yo pral di se nan non Bondye m pòv, yo pral mande m kot Bondye a. Men si m rich tou, m pral bliye w, m p ap sonje w ankò. Ou konprann? A vle di frè m avèk sè m yo, ann pa ofanse Bondye, ann pa di, paske deja, pi bon, pi gwo bagay Bondye fè pou ou an se lavi. Menm lè ke w ta sou kabann lopital, menm lè ke w wè ou ta nan prizon, kèlkeswa kote w ta ye, kèlkeswa kote w ta ye a, sa ke w ta ye nan, se yon Bondye kite w la, se pou fè eklate glwa Bondye. Piga w janm di ke non se si se la. Sa ki pi enpòtan nan la, ou gen lavi. Ou gen lavi, frè m avèk sè m yo. Menm lè w sou kabann lopital, ou gen lavi, gen espwa. Gen espwa. Bondye ka fè tout bagay. Bondye li se yon Bondye ki fidèl, li se yon Bondye ki reyèl. Pa gen anyen ke li pa ka fè. Sèlman fikse zye nou sou Bondye, sèlman mete lafwa nou nan Bondye. Aji lafwa nou, aji lafwa nou menm jan lè sèvitè yo te nan bak lan, yo te wè dlo a t ap neye, yo te wè dlo a t ap neye nan bak lan, dlo a t ap neye, epi Bondye li menm li te fè parèt, pa. Li te fè sanblan ke li menm li t ap dòmi, e poutan ke vre li pa t ap dòmi, se gade li t ap gade nou. Ebyen se sa fè, sa se le silence. Se silans Bondye nan lavi w. Bondye nan bak lan, bak lan pa ka efondre. Bondye nan lavi w, Bondye se kapitèn lavi w, se li menm k ap gide w. Lavi w pa ka efondre. Lavi w pa yon aksidan. Lavi w nan men Bondye, plan lavi w nan men Bondye. Se sa fè sèvitè lan chante li di, non nou ekri nan pla men Bondye, pèsòn pa ka efase l. Men sèlman, il suffit ke nou rete sou wout la. Il suffit ke nou rete anndan pak la. Il suffit ke nou toujou rete asi au pied du maître. Menm jan Mari li menm li te chita nan pye mèt lan, li t ap pran enstriksyon nan men mèt lan. Frè m avèk sè m yo, nou menm avèk, mwen menm avèk ou, ann fikse zye nou, ann sispann gade sou bagay ki, sou ti bagay nan mond sa, men an nou gade gwòsè ponyèt Bondye nou an, paske li nan bak lan, bak lan pa ka efondre, li di sa fè li di nou, li di gade la, kote lafwa nou, kote lafwa nou nan maladi w lan, piga w kite Bondye, lè doktè di lavi fini pou ou, lè doktè di konsa ou menm ou pap viv lontan, ebyen ou mèt al kouche yon kote pou mouri, Fè Bondye konfyans paske dènye mo a se nan men Bondye l ye. Se nan men Bondye l ye, sèlman fikse zye w sou Bondye. Fè Bondye konfyans, fikse zye w sou Bondye paske li se Bondye ki fidèl, li se Bondye ki reyèl, le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, le lion de la tribu de Juda, alpha et l'omega, le commencement et la fin. Rete lakay Bondye. Rete fidèl lakay Bondye. Rete assis au pied du maître. Au dernier jour, frè m avèk sè m yo, tout sa ki sou tè a, e sa fè se chante an chante, li di tout pwomès nan Bib yo se pou mwen. Y ap akonpli nan lavi w, wi. Yo poko nan lè. Gen de kote tou Bondye ap epuize nou. Ou pa bezwen pè, fè Bondye konfyans. Pa bliye m te di w nan videyo oparavan yo, se pa peyi k leve moun, se Bondye k leve moun. Kèlkeswa kote w ye, Bondye ap leve w. Ou te mèt te nan peyi Dayiti, ou wè moun ap inyore, moun ap imilye, moun ap di peyi Dayiti se yon bagay ki pa bon, se fatra, se sesi. Ou pa bezwen pè, Bondye ap leve w, paske se sou kont Bondye w ye, ou pa sou kont peyi. Ou pa sou kont peyi, kèlkeswa kote w ye, Bondye ap leve w. Sèlman fè Bondye konfyans. Piga nou ofanse Bondye. Ann sispann fè peche, ann sispann fè tripotay, ann sispann pale moun mal, ann sispann aji mal, ann viv byen avèk moun. Pase ann sispann gade bagay ki gade sou zye nou. Pase bagay ke Bondye pral fè pou nou an, se yon bagay ekstraòdinè. E pa bliye ke, men sèvitè lan te di konsa, mwen konnen nan kiyès mwen kwè. Hein? E lè apôtre Paul lan, lè tout sèvitè t ap di, non ou pa yon sèvitè Bondye, li di konsa, mwen menm mwen konnen nan kiyès mwen kwè. Hein? Hein? Je sais en qui j'ai cru. Se sa ke apôtre Paul te di. Frè m avèk sè m yo, ann met Bondye devan nan tout sa n ap fè. Mete Bondye devan nan tout sa n ap fè. Met Bondye nan tout ti bagay ou, nan tout ti detay ou. Frè m, Bondye nou an fidèl wi. Bondye nou an li reyèl wi. Se nou menm ki pa fidèl anvè Bondye. Se nou menm ki pa respekte Bondye. Nou pa kenbe mo nou lakay Bondye non. Nou fè sa nou vle. Nou di sa nou vle, nou pale moun mal jan nou vle, nou ale kote nou vle, nou pa respekte Bondye, nou respekte lòm, nou respekte tèt nou plis pase Bondye, nou pa respekte Bondye. Frè m avèk sè m, fè Bondye konfyans. Pase Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an li kapab. Bondye nou an li reyèl. Li gen tout pouvwa. Tande, fè Bondye konfyans frè m avèk sè m yo. Mwen swete ke Bondye beni w. E pa bliye tou, ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi. Paske si ke ou, bon, mwen m te toujou konn ap di ou kapab viv san Jezi. Nan jan mond sa ye la, nan mond pyeje sa, nou pa ka viv san Jezi. Alevwa mouri san Jezi. Aprè lamò, tout n'est pas fini. Paske Eli di ke Et il est réservé pour l'homme de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Après la mort, tout n'est pas fini. Après la mort, c'est le jugement. Hein, frè m avèk sè m yo, ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi nan lavi w, ou p ap regrèt. M p ap vin di w aksepte Jezi w ap rich. M p ap vin di w aksepte Jezi tout afè w pral byen mache. Gen sa yo rele w leprèv, de lepuizman. Bondye gen fason pou l epuize w lakay li. M p ap di w aksepte Jezi w ap vwayaje. M p ap di w aksepte Jezi w ap gen machin, w ap gen viza, w ap gen sesi, w ap byen viv. Non. E m p ap di w w ap aksepte Jezi tou, ou p ap mouri. Menm jan ke gen anpil moun ki itilize nan Sòm 118 lan ki di, La droite de l'Éternel manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Lè, nan sans li di ke je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel, se pa nan sans ke nou p ap mouri fizikman. Si se Letènèl ki vle, n ap mouri. Si l vle tou pou nou ret tann anlèvman an, pou, paske li di, lè ke l ap retounen, Au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et ensuite nous les vivants, nous serons transformés. Si l vle kite nou pou nou transfòme, men tou, lè l di ke nou p ap mouri an, sa pa vle di nou p ap mouri fizikman. Depi ke se nan volonte l pou l rele nou, n ap mouri. Men lè l di, Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel, nou p ap pran lanmò sibit, nou p ap pran lanmò ranvwaye, nou p ap pran lanmò revoke, nou p ap pran lanmò fòse, lanmò dèyè do Bondye, nou p ap pran yo dans le nom de Jésus-Christ, paske Jezi te krisifye san pou nou, li te vèse san pou nou sur le bois du calvaire, li te krisifye kò l pou nou, ebyen nou lib, pa gen kondanasyon pou moun ki nan Jezi. M p ap vin di w aksepte Jezi w ap rich. M pa vin di w aksepte Jezi tout afè w pral byen mache, non. M p ap vin di w aksepte Jezi w ap pi rich nan mond lan. M p ap vin di w sa. Non. Tout sa ki nan mond lan se pou Bondye yo ye. Men pa bliye ke gen epwizman. Bondye konn epwize w, li konn bese w, li konn ou mèt te rich, ou mèt vin jwenn Jezi, l ap epwize w, l ap epwize w nèt. L ap epwize w, l ap prije w. Menm jan e otè lan chante li di m, kite m fonn nan men ou Seyè. Bon mwen fòm ou vle. Ou se potye a, mwen se ajil la, fòme m pou m sèvi w. Kite Lespri w dirije lavi m. Abiye m, ranpli kè m ak abiman ou yo. Kite m viv pou ou. Frè m avèk sè m, Bondye nou an fidèl. Bondye nou an reyèl. Ann fikse je nou sou Bondye. Ann mande Bondye lafwa, lapèseverans. Ann mande Bondye pou l mete kas sali an nan tèt nou, pou l mete zèl de lapriyè lan nan nou menm, pou l mete kuiriyas lan nan kò nou, pou l ba nou bòt de pèseverans lan, epe a double tranchant lan, pou nou rete lakay Senyè a, pou nou rete fidèl lakay Senyè a, pou nou rete kòm yon santinèl, menm jan otè lan chante li di, Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Ann rete fidèl lakay Senyè a. E ou menm tou ki te aksepte Jezi, ki retounen deyò a, retounen lakay Senyè a, paske li di, malediksyon pou yon moun ki te nan lachan, ki soti, ki ale, moun sa yo pa diy pou wayòm Bondye a. E ou menm tou ki nan legliz, k ap mache kousi kousa, ann fè le depouilleman. Mande Bondye pou l fè le depouilleman nan lavi nou. Mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen sa. Paske a chak fwa Bondye li menm li kite mwen menm ansanm avèk ou ap viv, a chak fwa ke li kite mwen menm ansanm avèk nou ap respire, ebyen se pa pou avni, se pa pou avni, se pa pou fiti, men se pou gras Bondye. Se pou ke ou chanje, se pou ke Bondye li menm, li fè w viv yon lòt fason. Ou tande? Se pou ke Bondye li menm li vle w sove, li vle w retire tout vye defo yo, tout vye mès ou yo, tout vye bagay ki nan lavi w ki pa fè Bondye plezi nan lavi w. Ann mande Bondye sa maten an. Pou l restore nou. Paske Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an li reyèl. Fikse zye nou sou Bondye. Bondye nou an kapab. Bondye nou an kapab. Ann rete fidèl lakay Senyè a. Ann rete asi o pye di mèt. Paske wout lan pa fasil. Men si se nou menm ki kenbe Bondye, nou va lage l. Men si se Bondye ki kenbe nou, na va rive. Ann rete fidèl lakay Bondye. Mwen swete ke Bondye beni w. Mwen swete ke Bondye kache w. Mwen swete ke pandan ou mete yon moman apa, menm yon 30 minit. Paske nou trè souvan nou gen tan pou nou fè tout afè nou. Men se kout pou nou lapriyè, w ap wè w dòmi vin pran nou. Ann mande Bondye, menm jan sèvitè apot Pòl te di konsa, Réveille-toi, toi qui dors, réveille-toi entre les morts. Hein, reveye w. Ann reveye nou. Paske Bondye li menm li pa lwen pou l retounen. Jezi pa lwen pou l retounen. Ann mande Bondye pou l fè nou gras. Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an kapab. Mwen swete ke Bondye beni w. Mwen swete ke ou rete sou chemen an. Paske li di konsa, moun ki lite jisko dènye jou, ebyen moun sa yo menm yo va gen rekonpans. Ebyen si ke nou kòmanse nou mal fini menm jan avèk jan Salomon, malgre jan w wè Salomon te kòmanse, ebyen dènye tan an, Salomon li menm li te mal fini. Li te mal fini. Ebyen ann mande Bondye pou Bondye fè nou gras. Ann mande Bondye pou Bondye restore nou, pou Bondye pirifye nou, pou Bondye sanktifye nou. Paske Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an ka transfòme nou. Li ka restore nou. Li ka lave nou. M ap pral priye ansanm avèk nou. Dieu fort et grand, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob. Nou beni non w, chè Seyè, nou egzalte non w. Nou di w mèsi pou gras ou, nou salye grandè w, majeste w nan lavi nou. Maten sa, chè Seyè, nou di w mèsi difèt ke w fè nou gras, ou fè nou vivan, ou pwoteje nou, ou pran swen nou. Ou pran swen timoun yo, ou pran swen mari nou, pitit nou. Ou pran swen frè, sè, zanmi nou, chè Seyè. Nou di w mèsi. Nou pa merite gras ou, nou pa merite favè w. E maten sa, chè Seyè, nou di w mèsi pou nouvèl mizerikòd ou ke w renouvle nan lavi nou. E nou di w mèsi pou lavi ke w ba nou, mèsi pou chak oditè, oditris, chè Seyè, chak moun k ap gade videyo sa. Nou mande w kapab beni yo, kache yo, kouvri yo. Nou mande w padon pou peche nou yo. Padon pou erè nou yo, padon pou inikite nou yo, padon pou sa nou panse yo, padone sa nou fè, jan nou pale ki pa fè w plezi, padone pawòl ki soti nan bouch nou nou pa t dwe di, padone tripotay nou yo, rèsèlè nou yo, ipokrizi nou yo, chè Seyè. E ke pawòl ou ki di nan pawòl ou, toi qui sauves, qui guéris, pardonne, qui enlève le doute. Nan minit sa nou mande w sove nou, geri nou, anlve dout nou yo, chè Seyè. Ou menm ki padone peche, geri tout maladi. Nan Sòm 103, David t ap di sa. N ap mande w va padone peche nou yo. E w va geri maladi enteryè nou yo. Maladi nan nanm nou. Maladi nan lespri nou, chè Seyè. Ou va retire ògèy, ou va retire jalouzi, ipokrizi. Ou va retire ensanse nan lavi nou, chè Seyè. Ravisè, chè Seyè, nan lavi nou. Ou va mete nou nan kondisyon pou nou fè sèvis ou. Ou va fè nou gras pou nou p ap fè. Pou nou pa gen aparans pyete nan levanjil, men ou va fè nou kenbe, ou va fè nou rete fidèl, pou nou rete asi o pye di mèt. Touche nou, kache nou, chè Seyè, restore nou. Nou remèt ou jounen an nan men w, nou remèt ou rès mwa a, rès ane a, rès jou yo nan men w, lavi nou nan men w, chè Seyè. Pwoteje nou, kouvèti pou lavi nou, kouvèti pou nanm nou, kouvèti pou lavi timoun ou ba nou gade pou ou yo, kouvèti pou lavi mari nou, kouvèti pou lavi madanm nou, chè Seyè, kouvèti pou lavi frè, sè, manman, papa, pitit, chè Seyè. Nan minit sa a, nou mande w kouvèti pou chak moun k ap gade videyo sa a. E chak moun, chè Seyè, m konnen w va touche kè yo pou yo fè lapè avèk ou, menm jan w di nan pawòl ou, gen anpil mouton, chè Seyè, ki gaye deyò, ou prale, ou pral pran yo, ou va fè yo retounen pou w va fè yo antre nan pak la. Konsa, lè lapèl la fèt nan syèl la, pou yo kapab la, chè Seyè. N ap mande w, pa kite nou kòmanse pou nou mal fini, chè Seyè. Ou va fè nou rete fidèl. Ou va fè nou, chè Seyè, lite jisko somè, chè Seyè, paske ou pa ko peye kòmansman, se lafen ke w peye, chè Seyè. Men nou devan w nan minit sa, le wa dè wa, le achitèk, le woche de se syèk, l'alfa e l'omega, le kòmansman e lafen. Nou mande w gras, Toupwisan. Pa kite nou fè aparans pyete, pa kite n ap priye pou priye, chè Seyè, pa kite n ap chante pou chante nan levanjil lan, paske, chè Seyè, O dènye jou, ou p ap gen, n ap gen yon kont a rann devan w, chè Seyè. Fè nou gras, rete, fè nou rete fidèl. Men nou devan w, chè Seyè. Nou konte sou ou. Nou priye w dan le non de Jezi, ki te vini, ki mouri, ki resisite, ki ale, ki gen pou l retounen vin chache nou. Chè Seyè, nou pa konn lapriyè byen, men le peu de sa ke nou di, o, o, chè Seyè, ou va ajoute efè pou nou. Di sa, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel, au nom de Jésus. Oh oui, le bonheur et la grâce. Oh, nous accompagneront tous les jours de notre vie. Oui, oui, dans le nom de Jésus. Gras Bondye kouvri nou. Mwen renmen nou nan le Seyè. Se te zanmi w, sè w, Rebecca Lonia Sanon. M p ap di w abòne, m p ap di w kòmante, ni m p ap di w like. E si w santi ke Bondye vle w fè, si w santi Bondye met sou kò w pou fè sa, w a fè l. Dakò? Bondye beni nou. Se zanmi w, sè w, Lonia Rebecca Sanon. Bondye beni w. Mwen renmen w anpil nan le Seyè.